Ariel se yon vwayou. Kiyès Ariel ye? Kiyès Ariel ye? Kiyès Ariel ye? Ariel se yon vwayou. Kiyès Ariel ye? Ariel se yon enkonpetan. Kiyès Ariel ye? Ariel se yon nèg ki kontribiye nan touye yon prezidan ki te eli pa le pèp. Kiyès Ariel ye ankò? Èske nou pa santi nou endinye lè n ap gade nou se de bon polisye jounen jodi a nan nou la n ap sèvi e pwoteje epi n ap sekirize yon nèg ki kontribiye nan touye prezidan pwòp peyi l? Èske Ariel pa santi l endinye kote lè n ap gade batay lame endijèn nan te fè sou Napoléon Bonaparte ki se lame fransèz la? Kote nou te batay an 18 novanm 18 novanm 1803. Jodi a fè nou 219 lane. Ebyen jounen jodi a, nou menm n ap di sa klè, zanmi m, zanmi m, ane maltrake. San Desalin Nou pa ka gen limit sou bout papa nasyon an. Pa bliye se pa drapo sa. Desalin te pran endepandans. Visye. Lame, Napoléon, jodi a, fòk nou di Ariel Henry. Mesye, nou gen lòd pou nou deplase lame, nèg drapo yo. Ki lòd yo jwenn? Nèg drapo, ki lòd yo jwenn? Eh, se nou ki Se nou. Pastè, nou lòd li ye, pastè. Lòd ki lòd? Eh, èske se nou menm ki avèk Kalachnikov la? Se nou ki avèk M4 la? Animal trake, kolon nwa, visye. Lanati gen pou pase. Vòlè. Vòlè. Ebyen se youn nan rezon. Nou di sa klè avèk de bon polisye yo. Zanmi m, konbyen fwa nou limite Ti Lapli? Konbyen fwa nou limite Ti Lapli? Konbyen fwa nou limite Bougòy? Yo fè sa yo vle. Yo tire lè yo vle. Batay la pa kanpe nan wout. Jodi a fòk di Ariel Henry. Ariel Henry p ap dirije. Fòk Ariel Henry sispann krache sou kadav Kapwa Lamò Desalin ki te fè batay 18 novanm 1803. Ebyen jodi a, n ap di Ariel Henry, li pa chèf. Nou nan revolisyon. Jodi a, n ap di madam Lalime, si l konnen. Prezans nou la, jodi. Rezon ki fè.